ka a pa fini. Talè, talè, ou vle di, talè, wi, ou di ka a pa fini, sa vle di ka TPS la pa fini, osinon, ki ka k pa fini? Class action nan pa fini. Class action nan pa fini. Sa vle di ke moun ki te sou administrasyon an, ki te sou prezidan an, ka a poko fini. Ka a ap kontinye. E lè m te di m kanpe TPS la, sa m mete l de kote. Ok? Akoz de desizyon Tribinal Siprèm nan. Men, afè de gouvènman ap di m pou ke plaintiff yo, sa vle di ke Ayisyen yo, pou yo kanpe mande gouvènman ban nou plis dokiman ki ka montre kisa, ki entansyon ki nou itilize pou nou fini TPS la. Sa l ap kontinye. Men nou konnen li dakò avèk Trump. Nou konnen Supreme Court la, se li menm ki dènye limit lan, se li menm ki, kòm ta di. Ok, ok, ok. Supreme Court la sèlman adrese on pati nan ka a. Se pa avèk Trump li dakò, non. Li dakò a on lekti de lwa, de sa yo rele separasyon pouvwa, e ke TPS rantre anba sa yo rele politik etranjè, e ke administrasyon an gen dwa pou l fè sa l vle, li ka bay li lè l vle, li ka fini l lè l vle. Men ou mansyone. Men, wi. Ou mansyone ke avèk dwa sa a, administrasyon an chwazi li menm pou li fini l. Men ou di menm lè ke administrasyon an chwazi pou li fini l, sa pa vle di ke konba a fini. Non, sa pa vle di ke konba a fini. Sa Supreme Court la di, li di ke depi ke administrasyon di l ap fini TPS, pa gen tribinal k ap ka revize l, ki pral kanpe an kwa devan l. Men tribinal la li menm, e se sa ki enteresan nan moun yo, jan yo fè ka a, yo fè l sou twa pwent. Yo mande kanpe TPS la paske administrasyon an pa respekte pwosedi administrativ ki an plas yo. Sa vle di ke si ou vle kanpe TPS pou yon peyi, gen de bagay pou fè. Premye bagay ki la kounye a, ki devan, w a konprann ke administrasyon sa a poko janm reponn konplent nan. Konplent ke moun yo file la, administrasyon pa janm reponn li, se mande l mande pou dismiss li. Donk, kounye a, gen de choz l'une. Si moun yo te chanje konplent lan, te met lòt bagay adisyonèl, yo t ap gen tan pou yo reponn. Donk, kounye a, piske Ayisyen yo, se konsa pou m di yo, di yo p ap chanje konplent lan, se jan l ye a y ap lage l, ebyen, moun yo genyen jiska 21 out, sa vle di gouvènman an gen jiska 21 out pou l fè yon repons. E li gen jiska 16 septanm pou l mande sa yo rele yon judgment on the pleading, an fonksyon de dokimantasyon ki genyen, de tout sa k pale yo, si y ap avanse. E kounye a, Ayisyen yo gen jiska 16 oktòb, paske m ap ba w de dat kounye a, paske li nan desizyon an, paske moun yo pa vle fè efò sa pou yo gade sa k gen nan ka a, yo sèlman vle fè sansasyonèl, e sansasyonèl la se panike l ap panike moun.